Zanmi YouTube mwen yo, kòman nou ye? Sa k ap fèt? Kòman nou pase moman? M espere ke nou byen. Jodi a, ti videyo ke mwen pote pou nou la, avan ke m di nou, pase, ou menm ki poko fè sa, abòne, pataje, ban m yon like, pase sou Instagram, mete Manou Vea, ekri m, di m ki jan de videyo ou ta renmen ke mwen fè pou nou. Ankò, pa mande m sa mwen pa ka fè. Pa mande m sa mwen pa ka fè. Mande m sa nou konnen k ap fasil. Menm jan avèk nèg lan ki te pote kwa sou do li, lè l te wè kwa a te twò lou pou li, tout moun yo t ap avanse, y ap pase. Epi, li menm, li santi l lou, l pa ka pote l. Epi sa l fè? Li pran pa l la, l siye ladan l, epi pou li l wè l pi lejè sou do l, lè l rive pou l travèse. E domaj. Kwa a te vin kout, li pa ka fè longè, kote pou l pase a, sa l fè? Li pran nan pyèj. Ebyen, pa mete pyèj pou mwen, pa vin di m ke sa m pa ka fè. N ap di mwen sa mwen ka fè. M konnen w konnen sa m ka fè a. Ou konnen anpil. Ou konnen. Ou konnen. Epi m te di l deja nan videyo. Ou menm ki poko wè l, al gade l. Pou w ka di sa mwen ka fè a, pou w pa di sa mwen pa ka fè. Ok? E videyo mwen pote a, brèf, se pou m di nou mèsi a ou menm ki te pataje, a ou menm ki te abòne, a ou menm ki te ban m yon like, a ou menm ki te kòmante. Poukisa mwen di w mèsi? Paske mwen wè ou ban m ankourajman pou m travay pi plis pou nou, pou m pote ti videyo pou nou. Nou pa ta renmen wè videyo? Fò nou wè yo. Poukisa ou pa fè sa? Ou pa pataje l avèk yon lòt zanmi w genyen ki lwen? Epi, sa w tande a? L ap abòne. Epi si m te 20, l ap vin 21. Si l te 21, l ap vin 22. Poukisa w pa fè sa? Ou pa ta renmen wè m avanse? Oh! Si w pa fè sa, se ke m rete nan yon kwen, se kòmsi se yon moun yo pa konnen. Oh, fò w mete m anlè a pou yo wè m ap pase anlè a. Men si w kite m anba a, poukisa w mete m anba a konsa? Ah, ou mechan anpil wi, m wè sa nan ou. Epi m renmen nou. Mwen renmen nou anpil, paske nou fè sa. Nou montre m sa. Tout zanmi mwen yo, ou konn tèt ou, ou menm ki fè sa. Mwen di w mèsi anpil anpil. E pi devan, nou pral wè ti videyo m pral lage pou nou. Paske mwen wè nou ban m ankourajman. Moun ki abòne deja yo, nou ban mwen ankourajman pou m travay. Mèsi paske w fè sa. M p ap janm sispann di w mèsi. Mwen renmen w. Poukisa w di m pa renmen w? Ou pa kwè nan tèt ou ke m renmen w? Mwen renmen w anpil. Mwen menm mwen kwè nan sa ke mwen renmen w, mwen renmen w, mwen love ou, paske ou ban m ankourajman pou mwen al travay pou ou. Ebyen, ok, mèsi. N ap rewè ankò nan yon lòt bèl videyo kote ke mwen ka chante. Èske se chante m pral chante? Nan lòt videyo a, m pa konnen. Ekri m na di m kisa pou mwen lage pou nou, ok? Mèsi bokou. Bizou. M renmen nou anpil, anpil, anpil. Bye. N ap rewè ankò. Orevwa.